Mwen nan komisarya a, fò m di l, li rantre nan kad yon vizit ke m te fè a polisye Anozar e ajan SWAT ke bandi 509 yo te asasine il y a cela 22 jours. Donk nou te vin la a pou nou salye fanmi an. Polisye sa a ke nèg 509 yo te asasine, li kite 2 timoun, youn 4 an, youn 2 mwa. Donk, mwen te vin bay sipò m a fanmi an pou n planifye swit fineray yo, fineray la k ap fèt Pòtoprens samdi pwochen. Nou vini pou nou, l ap fèt Pòtoprens, n ap gen pou n mennen depouy la Jakmèl pou fanmi an ba li dènye respè l. E m te pwofite de prezans mwen nan vil la, nou rankontre, pou fanmi an, nou rankontre madanm de timoun yo, manman polisye a, papa l, epi lòt fanmi elwanye an jeneral. DG Léon Charles, ou fèk rive nan tèt lapolis la, di se 3 mwa, ki estrateji ou genyen pou dekante vrè polisye yo ak fo polisye yo? Travay enspeksyon jeneral, travay kòmandman yo, e nou konnen gon mouvman 509, se 509 ki voye m la, se 509 fantom, jan yo rele yo a, ki asasine yon polisye pandan l ap fè travay. Donk, m ap tou reponn kesyon lan pou m di, Léon Charles, kòmandan an chèf lapolis lan, li pa gen pwoblèm avèk sendika. Dayè n chita n pale avèk sendika, tout gwoup yo. Paske sendika a, wòl sendika a se ede kòmandman an jwenn mwayen pou amelyore kondisyon travay polisye la. Men on sendika, m sot di talè, on polisye sou pretèks li nan sendika, pou ke lè l an inifòm, l ap fè yon patwouy, l ap bay kontravansyon, epi nan lòt moman, menm inifòm nan mete yon kagoul, l ap boule machin, m pa konsidere l kòm polisye, m konsidere l kòm yon bandi, e l ap jwenn sanksyon li, repons lan ap doubleman pi fò. Se sa k fè, gen yon gwoup nan peyi a ki gen de polisye ladan l, ki gen de polisye an sèvis, de polisye revoke, ki gen moun ki pa polisye, k ap amize yo sou kèlkeswa motivasyon ke yo genyen, soti atake moun, fè moun pè. Mwen menm, depi m vini an m di, se mwen ki pou fè bandi pè. Menm si w polisye, okontrè, ou gen misyon pou pwoteje, sèvi, si w ap vòlè, tiye, ou pa respekte misyon. Mwen m toujou di nèg yo, lapolis la se yon enstitisyon nòb, yon misyon nòb, li gen de valè. Lòt nèg 509 yo se de non valè. Sa k pase yè vandredi a 3 semèn nan, nèg 509 yo soti, depi yo soti y ap fè dezòd. Mwen m di se dènye fwa yo soti pou yo rantre jan yo te soti. Lapolis la pran dispozisyon, li afwonte yo. Sa k pase a n konnen l, men de polisye, polisye k tonbe a, ki tire pa yon lòt polisye, se yon ajan 2 de 26 de 25 èm pwomosyon, e polisye nou arete ki nan men dcpj, ke n ap travay avè l, se yon 25 èm tou. Donk, genyen efò, sa di, dezòd k ap fèt pou destabilize lapolis la, li vin mete polisye fas a fas. Mwen, wòl mwen, se pwoteje majorite polisye ki deside respekte manda ke e sèman yo te prete a, epi pouchase, trake minorite de polisye sa yo k ap fè dezòd. Mwen vin la a pou mwen te salye, akonpanye madanm, yon jèn dam de mwen de 30 an, de pitit gason polisye SWAT la ki mouri a, ki yonn gen 4 an, youn gen 2 mwa, fanmi an ki enplore. Paske yon nèg ki arive polisye, li gen yon pwomosyon sosyal, li gen yon ekip moun ki kanpe sou li. De kamarad de pwomosyon mete fanmi sa a nan sitiyasyon difisil, lapolis ap pran dispozisyon pou akonpanye fanmi an, men lapolis ap pran dispozisyon tou pou sa pa repete, nèg ki pou pè, se nèg 509 yo, se bandi 509 yo, menm si yo anndan lapolis lan, misyon m se trake yo, mete yo deyò pou lapolis la ka fè misyon l. DG ou vini pot sipò ak fanmi defen an, nou konnen abityèlman chak polisye ki tonbe aprè 2, 3 mwa yo koupe chèk yo, malgre yo kite pitit, ki garanti ou bay fanmi sa aprè fineray mari l? Garanti ke m bay fanmi an, premyèman akonpanye yo nan doulè yo, lapolis ap pran chaj òganizasyon fineray la pou tout sa yo bezwen. L ap fèt Pòtoprens, y ap mennen depouy la isit. Garanti ke n bay antanke kòmandan an chèf, premyèman, n ap vanje lanmò polisye sa a, e dezyèmman, avèk Leta, pa lapolis la sèlman, n ap akonpanye fanmi an. Nou pale avèk yo. Prezidan de la Repiblik la te rankontre yo dènyèman, anfen, toutswit aprè asasina Pòtoprens. Gen de angajman ke prezidan, premye minis la pran. N ap fè fanmi an rantre Pòtoprens jedi swa, vandredi pou pi wo gwo otorite yo ka pale avèk yo, epi ba yo sa yo mande. Sa se pi gwo otorite politik yo. Nou menm antanke polisye, n ap toujou pran dispozisyon pou n akonpanye frè dam. E sou kòmandman m, n ap fè, si m vin la a, se ke m parèt tèt mwen pou m di yo mwen avè yo. E nou wè m an SWAT, kòmandan dirèk SWAT la, avèk tout kòmandan SWAT la, avèk enspektè jeneral la, nou pwomèt yo ke nou p ap lage yo, n ap akonpanye yo.